Hello, hello, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman tout moun ye? Mwen swete tout moun anfòm, tout moun trè byen avèk Jezi. Ok, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki trè fasil, trè senp, k ap byen fast, byen vit, ok? So, jan n ap gade l la la, se tout sa w ap bezwen pou fè yon ti te. Si w vle, ou ka fè yon ti siwo ansanm avè l tou, but se yon te mwen menm m ap fè, m ap montre nou kòman pou nou fè li. Avèk tout bagay sa yo, maladi sa yo deyò a. So, li bon pou sante nou, li bon pou kò a, paske se yon bagay ki vrèman cho li ye. So, nou konnen jenjanm nan vrèman cho. Epi siwo myèl la ansanm avèk sitwon zoranj si an, li vrèman bon pou grip. Si w gen grip tou, ou ka toujou bwè li. Li vrèman, vrèman bon. So, se tout sa nou ap bezwen pou nou fè te sa jodi a, ok? So, mwen ta swete tout moun rete safe, lave men nou. La fè timoun yo lave men yo, men lè yo ap jwe atè, fè yo lave men yo, nou menm tou granmoun lave men nou tou. Si nou pa bezwen, pa soti, pa tèlman mache nan shop vire tounen. So, nou ka rete safe lakay, ok? So, ti te sa byen bon pou nou, pou timoun yo, bay timoun yo bwè ladan yo chak maten, chak kan yo pral dòmi, nou ka ba yo yon demi tas, ok? So, jan n ap gade la, so sa se pilon mwen genyen pou jenjanm nan. But jenjanm nan, si w vle, ou ka toujou graje li oubyen blende li. But mwen menm, m ap fè l nan ti pilon sa, ok? So, sa n ap gade la, sa se sitwon, sitwon vèt, sa se sitwon jòn, epi sa se jiwòf, se jiwòf, but m p ap use tout jiwòf lan, but m just te bezwen montre nou. Epi sa se kanèl, se pa poud kanèl la nou bezwen non. Nou bezwen bwa. Se bwa kanèl la sa, li vrèman bon, se li menm nou use. Sa se bon kanèl Ayiti a, li vrèman bon. Ok, sa se kanèl. Epi sa se jenjanm, se jenjanm nan sa. Epi nou gen siwo myèl. Ou ka use kenenpòt siwo myèl. So sa se zoranj si. Epi fèy sa yo n ap gade la, sa se bazilik. Sa se fèy bazilik la. Mwen vrèman renmen sant li, li bon. So m ap mete l nan te a tou. Epi sa se tibonm. Tout moun konnen tibonm. Tibonm nan vrèman bon. Lè w ap fè jenjanm, ou mete l nan jenjanm nan, li vrèman bon. Epi sa se lay, lay mov lan. Se li menm avèk zonyon mov. Se sa yo n ap bezwen. Se tout sa yo n ap bezwen pou nou fè te sa, ok? Nou pral kòmanse. So, sa se dlo an. M te gentan mete dlo a bouyi. So, m pral lave bay yo, m rache yo pou m ka mete nan dlo a pou yo ka bouyi. So, zoranj si a, nou ap bezwen zoranj si a, se lè nou fin fè te a, epi w ap kale zoranj si a, w ap pran ti kiyè pou mete ladan l, ansanm avèk zoranj, ansanm avèk, sorry, avèk siwo myèl la, w ap mete ladan l lè w pral bwè l, ok? So, m pral lave yo, epi m pral montre nou kòman m mete yo nan dlo a. Ok, sa se tout bagay yo. Jan m te di nou an, zoranj si a pa la. Se lè l fini, m ap mete zoranj si a ladan li. Ok, sa se jenjanm nan. Mwen pile li. But ou konnen ou ka toujou graje l oubyen blende li, li pi bon so. So sa se li, mwen mete l. Mwen gentan lave tout bagay deja. Mwen kale sitwon an, sa se po a. Mwen lave yo deja. Toujou lave yo. Sa se lòt zoranj jòn nan. Sitwon jòn nan, sorry. Mete nan dlo a. Sa se fèy lan, tibonm nan avèk bazilik la. Mwen lave yo. Ou ka wè dlo a. Mwen gentan lave yo. Epi sa se zonyon an avèk lay lan. Li poko menm kòmanse bouyi, m gentan pran sant li. M lave yo, sa se jiwòf la. M pa mete tèlman anpil. Te gentan lave jiwòf lan tou. Epi sa se kanèl. Li tèlman santi bon. Ok. Ok, kounye a m pral kite l bouyi, epi m pral montre nou. Ok, sa se li, m gentan mete tout bagay yo ladan li. Kounye a m pral kouvri li, m pral kite l bouyi pou like yon bon 15 minit. M ap kite l byen bouyi pou tout bagay yo bouyi ladan li. So, w pral wè l kòmanse chanje koulè lè l kòmanse pare, ok? So, mèsi, mèsi tout moun. Mèsi tout moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou ki abòne sou chanèl la, ki kite yon kòmantè. Mèsi, mèsi tout moun. Kontinye gade videyo yo, share avèk zanmi w, fanmi w. So, mèsi tout moun. Mwen ta swete tout moun rete safe, tout moun rete lakay, pa soti, lave men nou, pran prekosyon, pa soti nan lari, rete lakay nou, ok? Paske nou ta renmen tout moun tounen travay, ok? So, si nou ap soti, nou pa konnen kiyès ki malad, kiyès ki pa malad. So, nou pa konnen. Gen moun ki malad la, yo pa touse, yo pa gen anyen. Nou pa konnen. Lè nou al nan shop, se menm shopping cart n ap pouse ansanm avè yo, nou pa konnen. So, just rete lakay, si w achte tout sa w bezwen deja, pa gon rezon pou ap soti, pou ap soti, ok? So, kite te a bouyi, epi m pral montre nou kòman te a fini, ok? M ta swete tout moun share videyo sa avèk zanmi w, avèk fanmi w, pou nou ka fè te sa tou, paske li vrèman bon, li bon pou timoun yo, li bon pou nou. So, tout moun share videyo sa, gade videyo a, voye ba yon lòt zanmi w, pou yo ka wè kòman pou yo ka fè ti te sa tou, ok? So, m ap kite l bouyi, epi m pral montre nou kòman l fini. Ok, m pral gade kòman li ye, m kwè li bon. Wow. Smells so good. Wow, really smell good. Ok. Ok, sa se li. Wè ki jan bagay yo chanje koulè, zonyon an chanje koulè, sitwon an. So, basically, li bon. Ok, li bon. M pral fèmen dife a, epi m pral mete l fè yon ti rete pou like yon bon 10 minit. But ou ka kite l pou plis si w gen tan. M just bezwen montre nou kòman l ap sanble, so m p ap kite l pou anpil tan. But si w vle ou menm, ou ka kite l pou plis tan, l ap pi bon. Koz tout bagay yo ap rete ladan l pou yon bon tan. So, m pral kouvri, m kite l la pou yon bon 10 minit. Epi sa n ap gade la, sa se ji zoranj lan avèk lemon avèk sitwon jòn nan. Sa se ji a. Epi sa se siwo myèl la. Sa se kòp lan mwen pral mete ladan li. Sa se kòp lan pou kiyè a pou m ka mezire siwo a, but, you know. So, ou mete mezi siwo. Si w vle l dous, ou fè l dous. Si w pa vle l dous tou, ou pa vle l dous. But si w pa gen siwo, ou ka toujou use sik krèm nan. Sik krèm nan bon tou si w pa vle met siwo ladan. Gen moun ki pa renmen honey, yo pa renmen siwo myèl. So, ou ka use sik krèm nan ladan, ok? So, m pral kite li fè yon ti rete pou like 10 minit. Epi, m ap montre nou. Li vrèman bon, guys. Fò nou fè li. Te m fèmen recho a. Ya, m fèmen recho a. M ap just kite li. Epi, m ap montre nou, li vrèman bon. So, m ta swete tout moun eseye fè li paske li vrèman fasil. Vrèman fasil. So, senpleman achte bagay yo, mete dlo a bouyi, epi mete l ladan li. So, vrèman fasil, li vrèman bon. So, nou gentan konnen jenjanm nan, poukisa l bon deja, li vrèman bon pou andedan w, li bon pou, like, pou vant ou, li bon anpil. Epi siwo myèl la avèk sitwon an, zonyon an, lè w ap touse, lè w gen rim, Ou toujou pran ti siwo myèl avèk sitwon, li bon anpil. Epi nou konnen lay la vrèman bon. Tout bagay ki ladan l yo, li bon anpil anpil. So, m ta swete tout moun eseye l, tout moun fè li, epi pa bliye bay timoun yo tou. Bay timoun yo, m konnen timoun yo pa renmen bwè te, but te sa li pa gen move gou, li pa amè, li pa anyen. So, timoun yo ap renmen l tou. So, pa bliye bay timoun yo, bay mari nou. So, tout moun eseye l, ok, guys? Mèsi, mèsi tout moun. M ap vini back pou montre nou kòman te a fini, ok? Ok, jan n ap gade la, se te a sa. Mwen koule li. Mwen pran ti paswa, mwen koule li. Paske li konnen li gen mach yo ladan, li gen te, li gen fèy yo, li gen zonyon an, li gen lay lan, so yo kòmanse kraze, so mwen koule li, mwen pran ti paswa, mwen koule li, so sa se ti ji sitwon an. Si w pa vle, ou pa bezwen mete l, but li vrèman bon, m p ap mete anpil, but ou ka met demi ti kiyè. M kite rès lan, paske mari m nan pral bwè tou. Kite rès lan pou li. Sa se zo isi a. Yup, epi m pral mete ti anni an ladan li. So, ou mete mezi w vle. Si w vle 2 kiyè, ou met 2 kiyè. Si w vle yon sèl kiyè, ou mete pou fè li dous. Ou ka bwè konsa tou, ou ka fè siwo avè l, jan m te di nou an. M kwè siwo a vrèman bon tou, paske li pa vin dlo konsa, li près. Se anni an ou mete ansanm avèk jenjanm nan, ou mete ji sitwon yo ladan li. So, ou fè l an siwo. Epi, zonyon an, ou graje li, zonyon an vin ba w yon bon ti dlo tou. So, li vin pi fò. M kwè siwo a vrèman bon tou. Nou ka eseye fè siwo a tou. Si nou vle, nou ka fè siwo a. Epi, sa se sèl. Mwen, m toujou met yon ti sèl nan te. M pa konn si tout moun met sèl nan te. Mwen menm, mwen met yon ti sèl tou piti nan te a. Ok, sa se sèl la. Mwen met yon ti sèl tou piti. Epi, te a ready, se sa m te pote pou nou jodi a. Se bon ti te sa m te pote pou nou. M ta swete nou, tout moun, mezanmi, eseye fè te a, eseye li. Wè, m montre nou ankò tout sa nou ap bezwen yo. Eseye li, li vrèman bon, se yon te ki bon. M ta swete tout moun fè li, tout moun fè l, tout moun fè l. So, mèsi tout moun, mèsi tout moun ki pral gade videyo sa. Nou ka share li, bay zanmi nou, bay fanmi nou. Silvouplè, share, kontinye like, kite kòmantè, pa nenpòt kòmantè, nou konnen deja ki kòmantè pou nou kite, ki kòmantè pou nou pa kite. Mèsi, mèsi tout moun, à la prochaine. Tout moun rete safe, pa soti, jan m di nou an, lave men nou. So, rete lakay, ok? Mèsi, mèsi tout moun, à la prochaine, bye, bisous.